Kote madan Leo a? Madan Leo wi. Sa w ye w rele m konsa? Men depi maten ou konnen m lakay la m pa goute anyen. Men w al nan mache ou vini ou pa pote anyen pou mwen. Kounye a m parèt, ou pa ka tann mwen retire anyen pou mwen? Men se mwen ou sipoze sèvi anvan, kot sa w pote pou mwen? Men sa m pote pou ou. Oh, men ou pote sa pou mwen epi depi talè a ou pa t pote l ban mwen. Ou renmen mari w vre. Ou renmen mari w. E, men kote sik la? Kote sik la? Oh, e men al pran sik la pou mwen. Oh. Wouyy. Men. Men ou la tou mache avè po a, kote po a, kote po a? Oh, sa m gen. Men ou vin avè sa pou mwen konsa, ou konnen m pap ka manje l konsa. Ok. Men. Men, ou te manje deja wi, sa se pou mwen sèlman, sa pap tonbe nan tou dan nou. Kòman ou fè konnen m te manje? Oh, men ou pa ka al achte pen, epi se 3 ti grenn pen ou pote pou mwen. Ou konnen se yon bagay mwen renmen anpil. Ou te manje paw deja, sa ou pa ladan. E, men ou ta pran yon 2 sachè sik epi se sa ke ou pran ou pote, bon, men yon lòt bagay. Ou vin avè pen an, ou vin avè sik la, ou pote po a. Pa vre? Èske se sik la m ap vide konsa pou m manje, pou m brase pou m manje konsa? Kote dlo a? Hein? Kote dlo a? Men fòk ou al pran dlo. Kiyès sa k ap vin deranje moun la pandan se tan m pral manje ti pen an la? Oh, sa w gen la? Pote pen an? Visye. Monpè! Li pa la! Konpè! Kiyès sa? Konpè Dinèl, konpè Dinèl. Ah, ou mèt antre. Ki bò w vin fè l antre a? Kote ti sa la pou m al bay moun nan? Konpè Chichi. Kòman nou ye? Nou byen. Anfòm? Wi, oh. Monchè, e pa prese m ap prese la, e pa pou dat m nan wout la, m ap prese la, ou konn depi maten, nèg pa, ou konnen nèg pa gen madanm, bagay sa yo. E m pase m di mesye prese la, konpè m ap pase la, fò m antre petèt m jwenn yon bagay. Mèsi. Ah, non. Nou te move cheval, wi, konpè. Se vre. Oh, depi maten. Madanm nan al nan mache, talè la l sot vini, bon se nan kont m te ye avè l la, paske depi maten m pako pran anyen, bon menm anyen l pa pote pou mwen, pral met nan dife la pou n wè si n ka degaje. Se vre, epi e bagay sa yo mwen te nan chache sa, èske li la? Oh, ou wè sa yo la, se yon eponj wi, madanm nan achte pou l ka lave veso, paske lè l achte pay de fè pou l kouvri chodyè yo, epi yo mal foubi, kounye a mwen l achte sa, pou sa fèk vini pa vre, yon nouvo eponj. Wi. Oh, banm wè, banm wè. Banm wè ou sanble, m wè ou bay fòm tèt byen lè. Sa eponj ou ye. Oh, mou. Oh, oh, men yo di w konpè se bay pou chodyè wi. Oh, e pou chodyè. Sa w fè la konpè? E pou chodyè wi. Kounye a la, ou menm wi, ou menm wi ki fè l pran pen an lale a. M te di m pa la, m te di m pa la, ou menm. Si w te di se pen l ye, li pa ta pral avè tout non. Kisa m ta pral di se pen l ye a? Kote sa m ta pral manje a pou m bay moun nan? Ou twò chich, ou twò visye. Ki bagay m twò visye sa? Pa m kraze sa nan tèt ou la. Se ou menm ki fè l pran bagay yo la la menm. Oh, men la w ap fè grimas la. M ap fè grimas. Men tout sa m pa bezwen, ou mèt pote yo ba li. Ou mèt pote yo ba li. Men, ou mèt pote yo ba li. Men la. Timoun piti ou ye? Se timoun piti m ye. Depi maten m pa pran anyen. Vant mwen kola do wi. Kounye a sa ke w achte. Epi kounye a li vini l pran l. Li vini l pran l. Li vini l pran l.